ke nou fè o nivo de katye popilè yo, nou wè ke anndan katye yo, nou gen anpil sèvo. Anpil sèvo, anpil jèn ki gen kapasite, anpil timoun ki trè entelijan, ki gen kapasite, men ki sèlman ap gaspiye paske jodi a la yo pa priyorite, yo pa fè yo dè priyorite anndan sosyete a. Donk anndan katye popilè yo, nou gen yon pakèt bèl tèt. Donk se youn nan rezon ki fè ke mwen menm mwen pa vle okenn òganizasyon, mwen okenn enstitisyon di ke yo p ap rantre nan zòn sa yo. Se vre ke zòn yo dèfwa yo difisil, men e timoun yo? Lè nou pa rantre nan 5 an timoun sa yo, kisa y ap deveni? Donk ki fè ke OCSED li menm nou gen yon travay de pwoksimite ke nou fè avèk zòn, nan zòn yo, avèk notab yo, direktè lekòl yo. Nou genyen tou dè jèn tou ki angaje anndan katye sa yo, ki ap ankouraje timoun piti yo tou. Lè yo wè yon timoun nan zòn nan ki pa al lekòl, yo poze l kesyon. Paske jodi a la nou rantre nan kad yon sansibilizasyon, sansibilizasyon pa sèlman rete o nivo OCSED, men li sipoze atenn sosyete a, li sipoze atenn katye popilè sa yo, li sipoze atenn otorite etatik yo, pou yo konnen jodi a la, malgre tout sa yo ka deside pou peyi a, men si timoun yo pa sijè ki sou tab la, nou mèt di ke pa gen avni, se lave men siye atè. Pandan ke sosyete a fèmen je sou yo, men pa bliye ke se grandi y ap grandi. Donk, se rezon sa, jodi a gen anpil moun k ap plenyen pou fenomèn ki genyen ensekirite toupatou, men se pa yon bagay ke nou dòmi aswè a la, ke demen maten e ke nou leve nou jwenn peyi a konsa. Se rezilta dèzane, dèzane kote ke tout moun fèmen zye yo sou kesyon dwa ak pwoteksyon timoun yo, pèsòn pa wè yo. Ebyen, jodi a la, rezilta aprè 5 an, 10 an, donk nou pa ka gen lòt rezilta ke sa n ap gen jodi a. Toutfwa ke sosyete a li menm, nou pa chèche pran pwoblèm timoun yo alabaz, sou kòmanse vrèman vin avèk yon politik de pwoteksyon timoun ann Ayiti. Donk, tout sa w wè n ap fè la a, tout kesyon de sekirite n ap pale lave men siye atè. Pandansetan, jèn yo nou lage yo, timoun yo nou lage yo, nou pa konnen si y al lekòl. Kote m ap pale avè w la, majorite lekòl atravè katye popilè yo, lekòl sa yo fèmen. Kote ki genyen pwoblèm ensekirite yo, lekòl sa yo fèmen. Men poze tèt nou kesyon, timoun sa yo k pa al lekòl la, nan 5 an, nan 10 an, ki avni? Donk nou menm se sa ke n ap goumen o jou le jou, n ap fè dè pledwaye o nivo nasyonal, entènasyonal pou nou pèmèt aske sosyete a kapab panche vè timoun ak jèn yo nan peyi a. Sosyete a dwe leve kanpe. Se ankadreman, se edikasyon. Donk jodi a la, tout sa n ap sibi la, se rezilta ankadreman ke timoun sa yo, jèn sa yo menm yo pa jwenn. Men m ba w garanti ke si nou ba yo lòt altènativ, nou fè katye sa yo, nou fè zòn sa yo tounen de zòn kote ke moun yo gen aksè a dlo potab, moun yo gen aksè avèk swen de sante. Anndan katye sa yo, lè w rantre ou jwenn lekòl pwofesyonèl, ou jwenn tout lekòl klasik k ap fonksyone, ou jwenn chak jèn nan zòn nan gon aktivite, yo met tèt yo ansanm, yo fòme dè inite familyal kote ke yo menm y ap envesti, y ap fè de bagay. M si ke sitiyasyon p ap rete konsa. Toutfwa ke nou panse ke sèlman rezoud pwoblèm nan se annik vini e ke bon, nou fè yon chanbardman san ke nou pa panse timoun yo tou, lè nou fini fò nou gen yon travay de baz pou nou fè, men m panse ke se lave men siye atè. Jisteman, aprè 2004, se fenomèn sa ki te fè OCSED pran nesans, kote ke nou te gen anpil timoun nan lari a, nou ankadre yo, gen anpil ki vini dè pwofesyonèl ki itil avèk sosyete a. Ou ka wè sou paj Facebook nou, nou gen yon videyo ke nou lage la. Se dè jèn adolesan ke nou pran atravè katye yo, nou fòme yo, nou ba yo fòmasyon pwofesyonèl. Pa egzanp, ekip jèn sa yo genyen ki fè serigrafi. Lè nou chèche dè patenè, nou chèche dè antrepriz ki vle fè mayo, yo bay timoun sa yo fè l, lajan sa rantre nan zòn yo, li rantre nan katye yo, li a itil kominote a, li itil a jèn yo. Paske youn nan bagay ke jèn yo bezwen jodi a, timoun yo ak jèn yo bezwen ankadreman. Kòman ou ka imajine ke nan zòn sa yo e ke lekòl fèmen, lekòl pa fonksyone? Donk, kèlkeswa nan tout peyi nòmal, èske w konprann, edikasyon se yon priyorite li ye. Edikasyon se yon bagay ki obligatwa. Men jodi a la, ki sa k pase? Modèl, timoun yo modèl, yo manke modèl anndan sosyete a. Yo manke modèl anndan kominote a. Sa fè tout sa k ap fèt jodi a la se yon pwoblèm edikasyon. Donk, si ke edikasyon Leta e ke lasosyete ayisyèn pa fè l tounen priyorite yo, nou fèk kòmanse nan fè kòve. Donk, n ap rezoud pwoblèm nan, aprè 10 an ankò, pwoblèm nan pral refè sifas sou nou. Se yon pwoblèm ke nou dwe rezoud an amon e an aval.